Kèt mesye. M gen de twa zanmi m pa wè yo. Nèg sa yo jodi a m ap gade pou m wè si m pa pran kontra avè yo. Kòm nou pawòl kowona, nèg sa yo pa vle vin pou nou pale. Alò m te kowona, yo di konsa depi w bwè yon ti sitwon, kowona e lon l ap pase. Bon m pral bwè 3 gòje sitwon pou m wè si kowona ap pran m. Ay. De. Twa. Nan twa gòje sitwon sa m bwè a. Sa m pral fè? Kowona te mèt ap fè 3 zan. Nan twa bouje sitwon sa m bwè a, gade. Kowona pa ka pran m vre. Se gen de zanmi mesye. De zanmi sa yo, m pa konn konbyen tan m genyen depi m pa rankontre. Bon, mwen m gen plis ke 15 jou depi m pa wè nèg sa yo. M pa konn ki kòman m ap ka jere sa. Jodi a la, mwen m pral pran lari a pou m wè si m p ap rankontre avèk nèg sa yo. M gen youn, m pa konnen kote l pran, m pa janm tande l. Menm non misye, m prèske pa ka efase nan bouch mwen. Sa a pati l abandone, menm nimewo telefòn li m pa t gentan pran bagay sa yo. Men lòt la, mwen avè l te la, e rankontre nou pa rankontre, mwen m pral pran lari pou m wè si m p ap rankontre a misye. Kèt men mesye, pandan m ap pale a m santi misye ap mache nan pye m men kot misye ta sòti? Oh, sa k ap fèt la kòmandan? Atansyon, e konsa. Sa k ap fèt menm? Kòman w pase menm? Ah, ou konnen, nou la menm. Nou la baz. Oh, m gen lontan m pa wè w wi, sa k sou ou? Jodi a bon m nenpòt 15 jou depi m pa wè w wi. Ou konnen, m gen vye bèt pou m chanje, vye timoun yo pou m bay manje, nou pa ka pran lari, kowona ap fè it nan lari a. Talò, apa m tande lòt zanmi nou an menm vwayaje. Ah, misye vwayaje. Men menm nimewo telefòn li m pa t gentan pran. Bon, m cho, m cho bay mwen, m pa ka viv san misye. Talè, pandan w ap pale ban m nan men. Pouje sa nan bout ou. Sa bon pou kowona anpil, anpil, anpil. Èske sa w retwouve pou kowona? Wi, wi. Èske l bon anpil? Anpil, anpil, anpil. Mezanmi. Sa bon vre wi, m santi lestomak mwen ap ouvè. Se 3 bouche pou bwè. Mezanmi. Gade yon remèd. Rebwè l ankò. Wi. W ap wè la, depi w fin bwè sa la. Lestomak mwen ap fè konsa wi. Kowona te mèt ap fè 3 zan. 3 bouche sa gade. Se tande w ap tande kowona ap fè ravaj. Kowona pa bezwen ou menm. Kowona pa bezwen. Èske m delivre anba kowona? Èske pou sa m ba w la? Mete la, paske m pa konn si m pa. Ban m chita konpè. Mezanmi, kounya. Talè. M pa konn kote misye ta soti. Mwen m gen lontan m pa wè misye. Gade misye, m pa kwè misye ap vin non, misye vwayaje, depi wè nèg la vwayaje, l pa tounen an Ayiti fasil. E nou pa konn ki kote l ale non. E ou pa gen nimewo telefòn li? Non mwen n ap ret la pou nou wè jodi a si misye pa parèt paske mwen m santi yon moun ap mache nan pye gòch sa. Pye gòch sa, m santi yon moun ap mache ladan. N ap tann pou nou wè. Chèk mesye, sot lòt bò menm antre nan peyi a la mesye, m gen de twa nèg m pa janm ka retwouve nèg yo. Waw! Bagay sa ban m pwoblèm. Nèg yo gon baz yo konn chita men m pa gen kontwòl ki kote bon mesye. Se pou m sot lòt bò, m pa janm, m pa janm ka retwouve nèg yo. Kot nèg yo poste yo? Kèt mesye. E fò m jwenn nèg yo jodi a, m sot lòt peyi bay. Fò m wè nèg yo, fò m jere nèg yo, fò m wè a nèg yo pou m met bagay nan men yo pase. Kèt mesye. Baz, pandan se tan n ap pale la menn. M santi m p ap ba w manti baz, m santi misye ap mache nan pye m menn. Enben, si Bondye ta voye misye vini, li t ap delivre m nèt. Yo, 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 baz, yo. Kòman w pase menm? Sa k soti mesye? Gen lontan m pa tande w pa menm chita m chita la. Te mwen pase la m chita pale avè l. Wè m chita la tranble m ap tranble paske mwen dat m pa wè w. M gen lontan m pa wè w wi bòdè. Wè pou m byen di nou kòmsi. Wi baz. Ou konnen ba m te arive soti men nou pa itilize WhatsApp bay men. E pa fòt nou lavi a twò di nou pa ka achte telefòn lavi a pa bon nan men nou. Fò m ta resalye w ankò baz. Anben resalye m ankò non. Wè kòmsi m ap wè m te vwayaje bay, bagay yo vin pa mache nan fason m panse yo t ap mache a men m ap oblije antre la wè. Talè a la m te sou wout la la men m ap panse avè nou menm. E nan vizyon wi lè m bezwen wè nou m al gade pou m wè. Lè m bezwen wè nou m al eseye dòmi epi gen de lè m wè nou nan vizyon. Nou pa sou televizyon anyen nan vizyon m oblije wè nou. Talè, ou di w te vwayaje wi. Wi. Nan ki peyi ou t ale menm? Non monchè, m te nan peyi m pa di aktyalite. Talè m ap di nou sa pou nou fè bagay sa. Nou gen bagay la bay. Ay bagay pou kowonaviris wi menm. Kowonaviris nou jere sa wi nou menm. Ou ka gou, wè baz. M poko jwenn yon remèd pou li non. W ap bwè 3 bouche baz. 3 bouche menm. Ah! Sa bon, sa bon, rebrè l ankò. Waw! Brè l ankò. Li bon nèt. Kòman sa? Ou wè la baz, ou wè la menn. Ou mèt di m kòman w santi w, epi m pral ba w tout enfòmasyon. M santi m anfòm, m santi m anfòm, patnè, m santi m anfòm. M depoze l la menn. Wè m ap depoze l la lè m prale. Kounye a w pral rakonte m nan ki peyi w soti paske m janm wè w fre la, ou pa ka di m, ou pa ka di m, mwen m te lwen. M te lwen. Peyi danje bagay, bagay. M pa t lòt peyi ke an Chin, an Chin m te. Nan peyi Chin m te. Gras papa Bondye mwen. Ki bò w te ye? Nan peyi Chin. Ki bò w te ye? Nan peyi Chin m te. Konpè. Sa w gen? Chita pale, chita pale. M ale! La. Kèt mesye. Sa nèg yo fè la? Nèg yo pa menm tann mwen menm pou m jere anyen menn, ki bagay menm, lajan ameriken nan pòch yo gade. Wè, tout tip de lajan nan menm menn, men gad lajan bagay menn, gen menn, nèg yo pa tann mwen pou m jere anyen menn, nèg yo nik chwazi leve kouri menn, sot lòt peyi menn. Talè yo pa ka di men mal, petèt sèl ti maladi menn, gade kouman maladi separe moun. Moun pa ka bay lanmen, ou pa ka anbrase menn, depi w t on lòt peyi ou antre moun nan vin pè w. Waw, anyen pa rele chwa non, m ale. Hey.